Yo te 110 konpatriyòt, pami yo 82 gason, 22 fanm ak 6 timoun ke gadkòt ameriken voye tounen madi 20 desanm 2022 a nan baz gadkòt lan nan vil Okap. Se te nan nòdwès peyi an, sou zile Latòti ke anbakasyon an te fèt 14 desanm pase a. Kèk rapatriye ap eksplike mizè yo te pase pandan travèse sa. Volim mizè sa n pase la, nou pa t ap pase l. Kote n debake? Kote n debake? Latòti. Depi ki jou? Konbyen jou n pase sou lanmè? Nou fè anviwon 2 jou. Sou 2 jou, nèg yo pran nou, nou fè 5 jou nan barèl, nan gwo bato a. Men nan gwo bato a, kòman sa te ye? Ah, pa t gon pi bon tretman ke sa. M di w sa deja. On pakèt mizè, nèg y ap maltrete nou. Ti kal manje yo ban nou an, kòmsi menm pou yon ti bebe, li pa ka fè anyen menm. Li frèt, li pa gen sèl. Bagay la, bon, lè m ta rive lakay mwen la, but m pa konnen konbyen manje, konbyen bagay, konbyen swen m ta pran pou repare m. E si w ta twouve tounen, fè menm eksperyans la, w ap kite peyi a? Li p ap fasil, li p ap fasil. Li p ap fasil. M gen dwa kite l, wi. Se pa nan kondisyon sa. Se pa nan kondisyon sa. Yon mesaj pou yon moun ki anvi kite peyi a oubyen k ap gade. Bon, mesaj m ta anvi bay pou yon moun ki anvi kite peyi a, peyi a pa bon. Tout moun anvi kite l. Pa gen manje, lavi chè, ensekirite, tout moun anvi kite. Men nan kondisyon m sot pase a la, m pa bay moun kouraj, se la pou pase. E pou otorite, yon mesaj pou lidè yo? Ah, nèg sa yo m p ap pale avè yo, nèg sa yo twò sal. Nèg sa yo twò sal. On pakèt fatra nèg sa yo ye. Fè 7 jou nan dlo menn, ou pa wè atè menm. Move lavi menn. Men kisa ki pouse ou menm notamman kite peyi a? Bon, premyèman, sa k pouse nou kite peyi nou an, paske manke travay pou jèn yo menn. Paske nou anpil jèn, w ap wè la nan bat la, yon pakèt jèn nou ye, pa gen travay menn, ou konprann? E kote nou sòti an, ke bandi ap vrèman ba nou pwoblèm, nou pa konn sa pou nou fè. Nou sòti Jakmèl menn. Kòdonatè rejyonal Ofis Nasyonal Migrasyon Kerwin Augustin dekouraje moun al riske vi yo sou lanmè paske selon li yo pa gen okenn chans pou rive a destinasyon. Mesaj la m toujou di l souvan, se kanpe pou goumen lakay ou pou fè leta nan peyi w respekte w, ba w respekte dwa w, ba w dwa travay. Se pa leve kite peyi a, al nan lòt peyi. Se kanpe goumen lakay ou pou fè leta peyi w respekte dwa w. Dwa moun se pou w travay, pou w ka manje. Rapatriye yo te jwenn yon pla manje ak yon frè transpò 7500 goud pou yo kapab tounen lakay yo. Gérard Maxineau, Cap-Haïtien, pou Radio Kiskeya.